Apre ou fin fè yon operasyon, kit se yon lipo oubyen yon tummy tuck, li enpòtan pou fè masaj. Gen 2 diferan masaj. Nou gen contour du corps a, contour se kote, se sa m ap fè la a. Avèk masaj sa a, kò w tankou yon bagay yo pase nan yon moulen, tèlman l swa. Apre sa, nou gen lymphatic massage. Lymphatic massage se masaj ou fin pran touswit apre operasyon an. Contour masaj lan, se fò w tann 4 mwa pou w fè sa. Si w ap gade la a, w ap wè l ap ban m masaj lan trè trè sovaj. Ki vle di, se kontou l ap kontou kò a. Lòt masaj apre w fin opere a, yo pa ka fè l sovaj konsa, paske w ap tèlman nan doulè, l ap enposib pou yo ta fè sa fason w wè l ap fè sa la kounya. Se diferans sa ki gen antre 2 masaj sa yo, contour du corps a, lymphatic massage.